Li pa swete travay avè l, men paske travay avè l la, li pa t itil mwen, e li l te itil. Brother, la m panse nou pa poze w kesyon sou moun non. Ou ka, si w gon moun pa vle travay avè l, ou ka just di l. M pa lonmen, m pa lonmen non moun non. M di w menm moun ki pa vle travay avè m ankò a, m pa vle travay avè l paske travay avè l la pa t itil mwen anyen, e li l te itil. Oh, sa vle di, on sèl atis ke w travay avè l, ou pa swete retravay avè l ankò tou? Menm. Men la, la ou swete pale de Rutshelle, paske se Rutshelle ki te di sa. Tou wi l! Se ou k lonmen non l. Mwen m pa bezwen lonmen moun, non moun, m di w li, m fini. Bon bagay, so paske m konnen w gen plizyè atis ke w travay avèk yo. M pa gen ankenn regrè, gade m pa gen ankenn regrè atis sa yo monchè. M pa gen ankenn regrè atis sa yo. Ok. Bon sèl atis ke w regrèt ou te travay avèl tou menm jan ke li menm li regrèt li te travay avèw. Li regrèt li te travay avè m, paske mwen menm travay avè l la pa t itil mwen anyen. Paske m te gentan rele Fantom deja. Pa bliye lè album sa sòti nèg yo fèk mouri. Barikad anlè nèt. Yeah, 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 yeah. So m te gentan rele Fantom, se limyè m mwen te bay. So kounya m desann switch la fè nwa nèt. Ke l jere limyè pa l. Men, m te avèk Richard dènyèman an, man. Pa janm gen youn nan nou ki konprann poukisa li deside pa travay avè nou ankò. Pa gen de rezon. Non mwen m konn pou ki rezon. M konn pou ki rezon ki fè l mal. Pou e menm rezon twò will mwen an wi. Because lè ensidan, lè ensidan Roody avè l la pase, m te pale avè l, li di m men sa Roody fè, li voye foto ban mwen. M di oh. Kounye a m rele Roody, m di Roody yo boss, sa k pase la, poukisa w bay bat fi a nan eta sa, sa fi a fè w menn? Roody di m frè m, ou lakay ou? M di wi, li di m ap vini kounye a. Roody desann, li fè jounen avè m, yon jou dimanch, Roody, m te kouche nan chanm mwen paske m te malad, Roody nan chanm nan, l ap eksplike m, Roody ap montre m de se bagay. Kounye a m rele manmzèl la, m di l yo, se yon tenten, yon manman tenten w ye menm. Bon a yon nèg ou nan kay avè l w ap fè tenten sa yo, w ap fè tout lòbèy sa yo sou li. Paske gen de moun yo voye Roody nan lanfè, men gen de prèv Roody genyen, Roody pa mechan non papa. Mwen menm tou gen bagay m pa fè, m pa di, e paske m pa mechan vre. M just di senp sa pou m di a. Ou pa konprann? Epi la pwoblèm nan kòmanse. Li bloke m sou bagay li. Tant mieux ou bloke m sou bagay ou, nou pa pale ankò. Kounye a lè m rive an Frans, m t al jwe an Frans, yo just poze m yon kesyon de manzè, jan, kisa m panse de li kounye a, m di, atis la kounye a la, m wè l plis fè bri, paske nan peryòd sa se bri avèk vye bagay nèt. M di m wè l plis fè bri nan voksal, nan de seri de bagay. M pa wè talan an ap fè hit, se voksal la m wè l mete an valè k ap fè hit. Se te la pwoblèm nan kòmanse wi. Oh, se la, ou menm, ou menm totalman ou konn kote, ou konn kote pwoblèm nan sòti. Of course. Roody, m just di w Roody pa mechan. Ou mèt believe mwen, Franco. Non monchè, pa bliye. Ou wè on nèg tankou m? Ou wè on nèg tankou m? Gen de limit ou t ap rive m t ap fuck up ou. Brother, ou pa ka se ou k ap eksplike m ke Roody pa mechan. Pa bliye Roody, pa bliye Roody e frè m. Pa bliye Roody e frè m. Lè bagay yo pase nan telefòn nan, e mwen Roody bay kenbe l menn. M nan tout istwa yo. Nou wè jan moun yo voye Roody nan lanfè, e paske yo pa konn de seri bagay. Misye pa mechan. Epi, sa vin rete, sa vin rete. M tande yon premye entèvyou, li di, se m se pi gwo regrè nan lavi l. Ok. Sa ka rive yon moun di l sa, m rete, m pa janm lonmen non w. Li ki kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m. Gon dènye kote, boutèy la ranpli, monchè, m ap di w pa lonmen non m epi pwen ba sou mizik mwen. Paske si w pa renmen, si w pa renmen pou a, ou pa kab souse grenn nan. Oh, bon, monchè, la, sou pwen sa m dakò, wi, brother. Wi. Ok. So la, nou kanpe istwa sa, paske nou pa t ap pale de pèsòn moun, nou te jis ap Non, nou fèmen la. Ann tounen sou 13, ann tounen sou 13. Ann tounen sou kesyon yo, paske nou just pase sa, se yon bagay ki pase. E 9 me. 9 me se premye, alò se pèfòmans rap kreyòl online. Yeah, li pa pèfòmans Fantom. Se sa m vle nèg yo konprann. Yeah, sa m di w, wi, m di w, se pèfòmans rap kreyòl online. Se sa w di la m vle repete tou. Yeah, bon bagay. Se pèfòmans rap kreyòl online. Men fò w konnen pa tout rapè, ou menm pa bliye se yon rapò, e tou e pa tout rapè k ap gen kouraj pou yo di l konsa. Non, monchè, mwen menm sa p ap deranje m nan anyen. Poukisa w konnen sa p ap deranje m nan anyen? Wi. Si m ap fè rap, m poko ka di m pral fè yon live paske m gon kantite mizik ke m pa genyen. Fantom gen 8 album li ka fè l brother. Men si m di m renmen rap, si m se rapè. M pa fè l pou Fantom sèlman. Paske si m echwe la, rap pran yon gwo frap. Si m reyisi tou, tanm li rap e monte l demonte. Li nòmal si n ap fè yon mouvman, si se rap kreyòl ki ap fè l, but pou m sipòte non sèlman Fantom, m ap sipòte rap kreyòl. Si m gen yon emisyon konsa, m gen yon platfòm kote ke tout moun ap pale, chak jou m ap pran yon seri de gwo atis. Si m pa ka pale de 9 me la, m gen yon pwoblèm a rap kreyòl, brother. Paske la a kote m ap fè l la la, Jan 12 branche l, e Chaîne News TV sesi, Tikè Magazine branche, Carel la, Guy Wewe, tout moun. Brother, si m ap fè sa a la, m gen sa kòm vizibilite pou m pa ta mete rap kreyòl an valè ladan l, brother, m pa wè pou ki rezon m ap fè rap. Paske se yon mouvman li ye. Èske w konprann mwen? Because la se yon nouvo depa li ye. Pa bliye, pa bliye bagay kowona sa l reset tout bagay a zewo menm. M dakò men m konnen sa. Se sa fè m ap tou pwofite di w Franco prepare met la. Pase tout nèg ap prepare met la pase yo konnen se yon gwo konba k pral depi bagay annik lage la se yon gwo konba tou vin a zam ou. Aprè aprè bagay aprè kowona sa ap tèlman gen pwojè se yon nèg ou pat la. Tou vin a zam ou. On nèg se pandan w la prepare bagay met anndan pase lè bagay la lage la lari a pral cho. Wi. So, 9 me, se youn nan pi gwo evenman rap kreyòl k ap fèt online. So, mwen menm, se yon nèg ki trè, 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 trè. Se, pou mwen, se pi gwo konsè, se pi gwo bagay nan pèfòmans li pral ye nan karyè m, because se premye fwa m pral jwe sou fòma m ye a. Yeah, sou fòmil sa. Bon bagay menn. Se son fòma m ap, se yon fòma m ap tou kenbe albòm sa k ap pral sòti a tou. Oh la oh m tap se byen domaj menn so e pa se byen domaj m panse nou ka planifye paske ou te nan deja e Franco Love t ap fè pati de moun k ap vin pèfòme nan paske nou chante sou albòm nan. So, si n ap fè yon bagay online, nou ka planifye menm si se a distans, yon nèg fè ti pèfòmans pa w la, n ap kreye yon bagay ki diferan menn. So, n ap pran san nou, mande ide yo, mande ide yo pou n konn kòman n ap fè l. Bon bagay, paske m ap toujou renmen patisipe pou m bay fòs pa m nan, non sèlman m te met vwa nan mizik, but m t ap toujou renmen sa k ap fèt la pou n fè l pou rap kreyòl. M kon sa ou pa bezwen di m zantray, ou san ipokrizi frè mwen. Sa ou pa bezwen di. Bon bagay man. Respè frè m. E m son nèg ki bay anpil fòs nan sa k ap fèt la. Chak jou m leve fò m jwenn yon bagay pou m poste de 9 me. E aswè a nou fè yon emisyon. Fanatik yo depi w rele premye bagay pou w di se 9 me pa yon jwèt, se li k modpas pou w antre nan emisyon an. So bon bagay man. Donk 9 me se youn nan bèl opòtinite pou nou jwenn Fantom live ki pap gen piblik dechaje a devan l, kote nèg ap pete bal tout bon an. Ki pap gen piblik k ap fè, k ap fè kwazad. Lè mwen wè w, mwen santi mwen. Men zantray, men zantray, w ap pral, w ap pral pale, m gentan wè kote w vle vle de enèji, epi w pral sezi wè sa pati sa, because, because, ban m ba w. Because se pa moun yo ki devan m nan, se pa moun yo ki devan m nan ki ban m feeling, se a lanmou m ap fè bagay la, ou pral sezi wè sa. Because lè m ap al, lè m pral sou stage la, se pa Daniel vizaj sa w wè la k ap la. M konnen! Ah monchè, fò m fè doublay la. Pase fò w retire kò w nan mond sa, nan mond òdinè a, sou ladan l, w ap mal pase. Yeah, depi m voye, depi m fè meditasyon pou m fè a, m voye kote pou m voye tèt mwen ale a, se menm bagay la, depi de je a fèmen milyon moun nan devan m. Bon bagay men, so 9 me a nou pa ka tann li men. So, monchè 9 me son bon moman pou mwen. Donk, m panse jou sa bon chans pou mwen, m pap gen, m pap gen, e se yon, se samdi? On samdi ou pap gen live. M ap fè, m ap fè live mwen la byen bonè. M ka pa menm pran atis nan jou a, m salye piblik lan pou m voye, m ap fè live la pou m voye tout moun al nan 9 me. Donk, Non men, men live la wap gen, live la tou, live la m ap kòmanse, m ap kòmanse jou a 10 è. Men live la depi 9 è l ap kòm l ap ouvè pou preparasyon. Paske konn sa fè mwen ta. Nan live pa m nan, m ap pran pèfòmans ou an, mwen mete l sou gran ekran e lakay mwen an, epi mwen tou mwen tou online 9 me sou zewo tolerans. Byen rapid kijan l te ye. Se kon sa l ye wi. Ay 9 me pa yon jwèt. So tout moun randevou a sou paj zewo tolerans. N ap jwenn li sou gran ekran lakay mwen la. Nou tou mete e 9 me online pou tout fanatik zewo tolerans. Bon bagay. So 9 me ann fon ti pale de li. Eske, men m pral poze kesyon, eske w panse e 9 me, e paske dènyèman nou t ap pale avèk e Carel, lè nou te fèk pale de 9 me, Carel te nan show m nan, ou te rele, te gen de bagay ki te pale, so 9 me te yon planifikasyon total, spesyalman pou rap kreyòl, e touswit te vin gen yon djakout anfas li, pa di anfas li, vin gen yon djakout. Eske w panse se son bòykotaj pou rap kreyòl oubyen nèg yo pran nou non, yo di y ap fè cho pou nou, aprè sa yo chanje? Sa w panse li ye? Poukisa vin gen yon 9 me pandan ke yo te anonse anvan? M pa rele l, m pa rele l bòykotaj, m te gentan di sa. M te gentan di sa depi lè tweet la te fèt la, m te di tripotay pa, tripotay, yo dye. M konn sa l ye, sa ye zantray mwen. Zantray mwen big up frè m. M te gentan di l depi lè m te reponn tweet la, m te di ki nèg yo kite ipokrit. Se te devan w la nan show a. Jiska prezan m pa janm konyen a misye toujou. Sa m pa pral fè ènmi a misye non. Men m te gentan konnen anba ipokrit m te pran. Men se fanatik ki pa t konprann. Lè m te di a fanatik t ap voye monte, men Bondye pou mwen, misye vin fè erè l la epi pou fanatik kwè sa m te di a se verite. Se pa tout moun k ap griyen dan avè w ki zanmi w, ki renmen sa w ap fè tou. Se te la nou t ap pale. Ou te di l, ou te di l, ou te di l tou, Will. Wi, lè n ap pale la, lè n t ap pale anba so lakay, te la, se kòmsi pa t gen anyen. Emisyon an sou YouTube monchè. Tèlman misye di li sipò la 100, l ap sipòte la 100 pou 100. Yeah. Li te pwomèt sa nan show a. M pral montre w tèlman bagay la terib. Menm, ok, si w te, aprè misye di li gen posiblite pou l mete, m di misye, lè sa m di misye si se Abdias pou w jwenn, jwenn Abdias pou w planifye. Aprè w vin di gen posiblite pou mete plizyè bagay sou platfòm ou an. Menm Socarel la ankò pwodui Belo 9 me. Men, men, èske, èske n ka di, èske n ka di kategorikman e s on bòykotaj? Èske n ka di sa? Bon, se sèl misye ki ka di w a ki entansyon l fè l, men pou mwen se sa l ye. Men ki pa fè m pè. Bon m renmen challenge monchè. Non, men nou pa ka pè, bon e 9 me li ye, nou pa ka pè. So mwen m poze w kesyon an. M pa gen pwoblèm a ni Djakout ki fè l, ni Belo. Dat la pa pou mwen, m pa mèt dat. Nèg yo ka fè ba yo lè yo vle. Men se moun ki dèyè l la, pandan l te gentan fin konn gon bagay 9 me, ki al, ki te fin anon, ki te fin ba w pawòl li, ki pa yon pawòl donè, ki te di w wi, l ap kenbe sa la, epi lè w gade demen l fè yon lòt bagay. Se tankou w vin lakay la, m te di w monchè, Franco w ap jwe nan tèl, nan fèt sinyati nan, epi lè w vini m di w, monchè w p ap ka jwe ankò nan tèl bagay frekan. Sa e frekansite l ye. Se frekansite paske m te gentan prepare, m te gentan prepare, nou te gentan gon mo. Yeah, m fè w deplase, e wi a non m ye, wi, wi, non, non. E konsa m ye. Ou pa konprann. Ok, bon kounya la, èske nou ka gen garanti ke misye ap sipòte live nou an still? Bon, m pa konnen, sa se li menm. Li gen dwa pou wont je. Li fè l. But si l pa fè l tou, l p ap deranje m, m pa bezwen misye fè l tou. Oh, ok. Sa e rap la k ap pale. Sa e rap. Sa e rap pa nan bagay sa. E, bon, pou tout fanatik nou e ki te branche Zero Tolerans, n ap bezwen Fantom ki pral sèlman eksplike nou kisa k ap genyen 9 me. M panse se nou fè yon bèl emisyon avèk ou aswè a. Pale nou de 9 me, kisa k ap genyen, ki nouvote, kijan 9 me ap dewoule, kòman, ki lè, kijan moun yo ka branche, ki kote yo ka branche. Franco, e sipriz m renmen bay papa, m pa renmen pale de sa m pral fè papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm si w pa pale de sa w pral fè, e bay fanatik yo direksyon, ki kote, ki kote yo ka branche, e sou ki paj. Tande, Lux TV, Onorab Fantom, Fantom Ofisyèl sou Twitter, Fantom Ofisyèl sou YouTube. Men majorite kote y ap jwenn li se Lux TV ki ka retransfere l bay yon pakèt, bay nenpòt 12 a 15 lòt medya tankou Guy Wewe, Jeanne 12. Y ap jwenn li tou sou tout sa yo. Tripotay, y ap jwenn li sou tout sa yo. Zewo tolerans. Zewo tolerans. Men eksklizivite a, tout moun ki ta renmen reposte l, e pa Franco Love menm ki gen aksè. Se pa Franco Love li bagay. Tout lòt gwo bagay ki ta renmen bay li, just jwenn a Abdias, se pa yon goud n ap peye pou n konn kòman n ap fè sa. Epi ap gen l sou Sky TV pou Ayiti live tou. An dirèk. Yes, Sky TV ap gen l live jou a. Men, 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 e, sa vle di se tout kote n ka jwenn. Y ap jwenn yo sou Onorab Fantom nan ki se paj ou an. Wi. N ap jwenn li sou Lux TV. Lux, sou tout kote Lux ye nèt. Yeah. Depi yo monte Lux TV, y ap jwenn li sou tout bagay nèt. Bon bagay menn. So, 9 me, konfime, apati de kilè show ap kòmanse? 10 è Fantom ap kòmanse met rap atè pou lè l fini an. Bon bagay menn. So, fanatik Zero Tolerans, se te yon gwo plezi nou te resevwa jodi an Fantom Tapajè a. Nou fè yon pil rale, nou pale majorite sa n te dwe pale. Randevou a 9 me, n ap jwenn Franco Love an dirèk nan Zero Tolerans nan live sa, jou sa pou nou l ye. Tout moun, 9 me pa yon jwèt. M te kontan avè w jodi a frè m. Mwen menm se toujou yon plezi zantray, menm lè chak jou nou la, chak lè m wè w se tankou yon nouvo eksperyans zantray. Respè. Epi tout moun ki te la yo, 9 me pa yon jwèt, m swete nou la. Moun ki ka bay, e pa zam m ap prale met nan men, nan tèt nou. Moun ki ka bay yon bagay swa sou Cash App, sou MonCash, sou Zelle, sou PayPal, sou Atrak, so dèk nou ka bay li. Paske kòb n ap bay la, l ap ede Fantom kouvri tout depans li fè yo e peye moun ki rann bagay yo posib, ki travay avè l yo. Epi tou, nan menm kòb sa tou, li gen yon don k ap pral fèt a yon bagay ki pou ede yon pati moun ann Ayiti. Bon bagay man. So, sa fè n anpil plezi. E 9 me, n ap kontinye demen si Dye ve, san kanpe, chak kote n rive, 9 me pa yon jwèt. Se slogan peyi a nan moman, 9 me pa yon jwèt. On sèl kontwòl, big up Franco. One love gran frè, rèd. Respè man, rèd.